Antouka, sorry tout moun. Live la te koupe, n tounen pi rèd. La e mesye a k ap jete la, Mackenson, Jacuzzi. Ay, ay. Ay, dènye fwa Zenglen te vin la. Li t ap byen fè l. Enjoy, n ap tounen talè avèk Jacuzzi, ok? Reginald. Apollos. Plas ou rete. Konpa. Jacuzzi chante. Chante anraje wi men. Ou fò anpil. Ay. M te toujou di sa. Pa vin sou sa wi. Mete grenn. Bon bagay Fanfan ki di bèl entèvyou. Live la gentan tounen rèd kou bwa. Konpa fout! Wi, se! Fegin fi! Konpa, konpa, konpa. Wi. Waki! Ti Henry Zenglen, ou la? Antouka, nou tounen la, nou tounen, sorry tout moun, te gon ti coupure, e nou tounen rapid vit, e mesye a la, Mackenson Jacuzzi la, ansyen chanteur, e way, misye ban m dwa pou m di sa, n ap kontinye. Yeah, Mackenson. Yeah, man. E, bon, menm si mwen menm jiska prezan m poko ka konprann ke ou pa nan djaz la ankò. Mwen menm lè m tande pawòl la, m panse ke se ou menm ki demisyone, oubyen se nèg yo ki di, bon monchè, e mèsi pou tan w te fè avè nou, ou pa la ankò. Men hey, m poko konprann, man. Men ban m di w osi ke, bon, jiska prezan ou di ou pa nan way. E just vire, e, ban m, Yeah, yeah. Si maestro oubyen youn nan tèt de fil djaz la ta rele w, fè reyinyon avè w pou tounen, sa k ap fèt? Yo, man. Non, fò w pale. Kesyon sa funny, man. Non, li pa funny. Yo, kesyon serye. Mako. Yo, m se yon nèg m difisil anpil, man. Ok. E nan kòman m difisil, m pa rankinye, non. M sonje moun ki fè byen pou mwen. E pandan se tan ke nan moman sa la, m pa gen okenn pwoblèm avèk ou, ay. E, ban m di nou, mesye, m poko janm konn yon nèg ki nan yon djaz. Nenpòt jan a kite a pou l gen pwoblèm a djaz la. Yo. Èske pa diplomasi, man? Ann pale avèk kè. M p ap di l konsa, non, man. Paske, ban m di w, li pa ka diplomasi. Mwen sakrifye m pou way, man. Mwen sakrifye m pou ou. E m sonje lè epòk peyi a te lòk lan, Chili te lòk. M ap kite Kilikouda, m prale San Bèlnado, mesye, m konnen nou konn sa sa vle di. Yeah. Ok. Lè m ap kite Kilikouda, m pral San Bèlnado. M ale nan yon repetisyon lè sa. E mwen di Reg, bis pa pase non, men. Misye di, yo, fò w fè yon jan pou vini, men. Yo, nan jounen an, se pa grandyòz pou mwen, non. M depanse 45 000 peso nan jounen an pou m rive San Bèlnado. Nan kous, ou bèl kous, mete m la, pran sa. Ou konprann? Se pa kòmsi kòb la m sonje, non, mwen just pou montre w kòmsi jan ke mwen rive. Ala mòd bèl chante, m salye w. Mwen rive nan repetisyon an, men. Epi, nou fin repete. Nan dimanch maten, nou fè repetisyon. Mwen dòmi San Bèlnado kay Reginald. Epi, men, nan aprèmidi, m pa ka jwenn bis pou m al lakay mwen, men. M fè Uber, pa gen Uber. Mwen fè Beat, pa gen Beat, pa gen bis pou m ale. Epi m pral travay landemen lendi. Kijan ke li pa ka diplomasi, men? Non, men, non, mwen te just vle. Non, lè m di w diplomasi a, se te yon volonte, men. Tande. Ou konprann? Lè m di w diplomasi a, se paske nou toujou di, monchè, nou kite yon djaz, mesye yo mete n deyò. Nenpòt jan, m pa gen pwoblèm a djaz la, m pa gen pwoblèm a nèg. Non, se nèg yo ki mete m deyò. E nèg yo ki mete m deyò, wi, men. Sa vle di, ou pa t ap kite way? Non, monchè. Pou m ap fè tout sakrifis sa, men. Men. Nèg yo mete m deyò, men. Mete deyò pou kisa, Mackenson? Se sa m anvi konnen. Èske w dezòd, man? Until now, I don't know exactly. Ok, èske w dezòd? Mwen menm? Lè m di w dezòd, sa vle di yon nèg k ap vin nan repetisyon an reta, dèfwa lè djaz la pral jwe ou pa la. M konn bay ti an reta menm jan avèk tout nèg. M pa yon nèg ki dezòd. Ok. Ou konprann? Ou ka jwenn yon ti panche kote tout nèg. Wi. M pa kwè e pou bagay sa yo. Men pou kisa? Reg k ap di w men. Ok, fò m pran Reginald. Yeah, m ap pran, pa fè sa monchè. Fò m envite Reginald. Reginald, ou deja envite nan show sa, m ap pale avè w aprè. E non, w ap vin pale la. Ok, jodi a la, konfime pou tout fanatik ou yo, pou moun ki renmen w yo, èske Mackenson pa nan way ankò, definitivman? M pa nan way non. Ok. Nou tande wi, Mackenson pa nan way ankò. Se sa l di la. Kòman relasyon w te a Fanfan? Fanfan se yon nèg tankou, kòman m te kapab di sa? Yon frè. Se konsa m te wè l. Ok. Se yon frè tankou yon nèg ki toujou la, kòmsi lè w ap pale avè l nan apèl ki toujou disponib pou ou men. Yeah man, epi m pa pral di kòmsi w ap tande m, m pa pral di Fanfan se yon move tip, jamè, jamè. Ok. Misye se yon nèg men tankou ki trè emosyonèl, chak moun gen bon, wi. Gen afè pa yo lakay yo ke ou pa ka dekouvri, men misye se yon bon nèg. Ok, ban m di w yon ti bagay. Nou konnen ke ou menm avèk Fanfan se 2 flannè, 2 bèl chantè. Men kòman ekip Way la te wè ou menm konparativman a Fanfan oubyen wè Fanfan konparativman a ou menm nan djaz la? Tankou, reprann mwen. Nou se 2 flannè, 2 bèl chantè. Kòman ekip Way la, sa vle di rès mizisyen yo, e manajè djaz la, kòman yo te wè ou menm konparativman a Fanfan e kòman yo te wè Fanfan konparativman avè w? Sa vle di, èske nan ou menm ou te di kèt, ou wè nèg yo plis apresye Fanfan oubyen ou wè nèg yo plis apresye w, kòman w te wè sa a? Monchè, m se yon nèg m pa vrèman gade sa nèg ap swiv de chantè yo. M ka wè sa m ap swiv mwen menm. M ka wè sa m pote pou djaz la, m ka wè sa Fanfan pote pou djaz la. Ou konprann? Epi, de la etan, m ka fè jijman, m ka di, men sa m pote pou djaz la, men sa Fanfan pote pou li. Epi de la, nou ka avanse, nou ka avanse pi devan. Ok. Men pou ou, tout mizisyen, tout moun nan Way te ba w merit ou, te respekte w antanke chantè pou valè w, pou sa w reprezante? E se pa tout. Kiyès ki. M pa pral nan ipokrizi avè w, se pa tout. Ki nèg ki pa t respekte w nan djaz la oubyen ki pa pran w pou sa w ye a? M pa pral fè pèsonalite avè w. Ok, ki nèg ki te respekte w? Ki ba w tout merit ou, tout chay? Reginald Romelus. Sèlman? E sa se maestro a, alò. E m pa pral di okenn lòt moun ankò. Non, ou tou di l. Sa vle di pou evite yon seri de altèkasyon. Non, ou tou di l, Mackenson. Si djaz la gen 10 nèg, Reginald apre tout rès nèg yo pa t ba w sa w te merite. Non, e pa sa m di non, Marco. Ou pa ka met pawòl nan bouch mwen. M pa met pawòl nan bouch ou non. Prensip davantaj. Antouka. Abit la sifle fot. Ok. Epi m pa tonbe. Ok. E Mackenson. Gen anpil moun, mwen menm mwen di sa tou. Anpil fanatik, w ap wè anba live la moun ap di l. Rekonèt ou kòm yon bèl chantè. Yeah. Bèl chantè. Men, ou gon jan ou pa t vann tèt ou nan Way. Tankou lè w di Way, moun yo plis wè Fanfan. Tankou Fanfan plis vann tèt li nan djaz la. Poukisa chwa sa menn? Yo, se nòmal men. Èske se paske ou pa gen kapasite Fanfan genyen antanke frontman? Oubyen, m pa konnen, pou vann tèt ou ki fè w pa fè l, oubyen se yon chwa? Sa k pase? Pale avè nou. Non, tankou, e sa m kapab ajoute nan kesyon sa, men, Fanfan se Fanfan, Mackenson se Mackenson. M gon kote m soti, Fanfan gon kote l soti. Ou konprann? Tankou mwen menm, m se yon nèg, m leve, m soti lise Philippe Guerrier Okay. Imajine w, depi w tande lise sonnen nan zòrèy ou, ou tou konnen se timoun dezòd ki soti la. Yo, imajine w, m fè 6 an lise Philippe Guerrier, men. Yo, m pa janm chanje, m toujou rete moun mwen ye an. Mwen rete avèk konsepsyon paran m te ban mwen an. Ou konprann? Menm si yon moun fè m mal, m pa pral reyaji. M just trankil. Epi, lè m sou sèn nan, mikwo a pale pou mwen, men. Se konsa m wè l, men. M pa yon nèg ki pral di, yo, m pi fò ke, yo, m pa gen sa, hey, man. Ok, ban m di w. Woodolph Ulysse Boston, flannè, m salye w. Ban m di w yon bagay. Èske w pa panse ke sa pa t jwe nan avantaj ou? Paske jodi a la, tout moun konn talan w. Ou move anpil. Ou move anpil. Bèl chantè. Men, yon nèg ki timid, antanke yon chantè ki timid devan yon djaz, ou pa panse sa pa jwe nan avantaj ou? Gen, ou te ka pi lwen akoz de sa. Ou konn chante, se vre. Men, akoz de timidite ou byen ou manke vann tèt ou, fè ke ou pa rive pi lwen. Ou wè plis moun ap pale de Fanfan, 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 epi yo manke pale de ou. Bon, selon mwen menm, pandansetan ou gen menm potansyalite ansanm a Fanfan. E pa bliye, lè m antre nan Way, man, m vin jwenn Fanfan nan Way. Se nòmal kòmsi si nèg la gen yon platfòm li etabli, nèg yo ban m chans yo pataje l avè m. Yo pa respè. Sa ka rive Fanfan te gen dwa, si se li menm ki te nan plas mwen, li te fè l, but pa respè pou mwen menm, kòmsi m vin jwenn yon platfòm ki deja etabli. M ka pote kout kreyon pa m, but m pa pral sipase Fanfan nan platfòm nan, paske m vin jwenn li avè l. Se platfòm li. E nan kesyon timidite an, men, m plis wè l kòmsi nan kesyon rapè k ap vann, nèg k ap vann kòmsi, byen ke nan konpa fò w vann tèt ou tou, wi. But m pa moun sa a. Pipo, lè w ap gade Pipo, konbyen fwa w tande Pipo ap di w li pi fò ke yon chantè? Ban m di w. Konbyen fwa w tande Reginald Cangé ap di w li pi fò ke yon lòt chantè? Ban m di w, ban m ti mosyon. M pa pale de di pi fò, se pa sa a. Non, se yon egzanp, se yon egzanp. Wi, wi, men sa m vle di w. Pandan w ap pale de Pipo a la, ou sonje Pipo e Pasyon, Pipo Bèl Djaz, Pipo te toujou konn chante. Pou mwen menm, Pipo t ap chante pi byen dan le tan. Moun ka pa dakò. Men Pipo Klass, ou wè menm Pipo a, ou wè Pipo m tounen. Pipo pa t janm frontman non dan le tan. Jodi a l se yon frontman. Li pa di m bagay, men l moutre w li lè l sou stage la. Ou wè sa m di w non? Pou mwen menm, ou gen tout bagay la kòm chantè. Pou mwen w te manke sa a. Lè w se yon chantè, zanmi m, m pa di w pral di, monchè, mete yon senti 2000 dola, e pa sa l ye. Men lè mikwo la nan men w lan, ey, se de chantè l ye, ou pa kab kite lòt chantè pran tout chan yo pandansetan ou osi bon ke nèg la. Èske ou pa jwenn lòt moun ki di w sa m di w la la a? Chak jou, monchè. Men poukisa ou pa t eseye amelyore sa? Ou pa, sa pa t enpòtan pou ou? Non, se pa ke li pa enpòtan pou mwen, non. Se yon ekip. Gen yon maestro ki òkestre. Yo, gen yon seri de desizyon m pa ka pran. Yo, gen yon pwovèb ki di w, lè w bezwen grandi, ou sipoze rete anba wòch. Ou konprann? So, yon maestro, a di, si maestro a pale, epi case close, man. That's it. Yeah, ban m di w, m pa gen pwoblèm sa w di a la, men desizyon M te just wè avansman Way la, man. Se sa m te wè. Non, non, ban m di w, non, sa n ap di a la, pa gen anyen pou bòykote Way oubyen pou te kraze Way, okontrè. Paske nan kesyon vann tèt mwen, maestro pa ka di m monchè ou vann tèt ou twòp. Maestro a pa gen dwa sa sou ou pou l di a monchè ou vann tèt. Non monchè, mikwo la nan men w, se ou k konn kijan pou vann tèt ou. W ap imajine w pandansetan ou se yon nèg ki rezève, lè mikwo nan men w pou fè sa pou w fè a ou fini, tout moun ap felisite w kòm yon bèl chantè. W ap imajine w tankou ou te mete yon diplis sou sa, tankou yon frontman talè k ap kreye animasyon, kisa w te ka fè? M pral di w yon bagay. Maybe ke petèt ke ou pa mizisyen, ou se yon bèl animatè ke m apresye. Sa fè 4 an m ap swiv ou, man. Mèsi zanmi m. E gen anpil bagay ou konnen depi ou pa mizisyen ou p ap janm konprann yo. Bon, ok, gen yon seri de animasyon. Fè ti eksplike avè m. Yeah. M konprann. Gen yon seri de animasyon pou fè yo. Yo, si yon maestro aksepte yo nan men w, se paske li just aksepte pran l. Gon seri de animasyon fòk se nan repetisyon pou yo fèt, wi. Imedyatman yo pa t fèt nan repetisyon, ou rive anlè a. Sa ka rive w enpwovize, wi. E sa m ta pral di w. But, si l pral deranje djaz lan, yo, maestro a sipoze kanpe anfas ou pou l di w sa, wi. Si nèg la pa ka di w li, so, mwen menm ki lòt chantè a, sa m pral di mwen menm? Ban m di w yon ti bagay. Sa vle di, jan w ap pale a la, ekip w la, Gen anpil bagay kòmsi m aksepte, man. Yo te anpeche w vann tèt ou, jan ke ou vle pale a la. Non, se pa sa m vle di, non. Se pa kòmsi, se pa mo a sa. Sa ka rive, nou se yon ekip. Yeah. Nou gen menm devouman pou n vann menm bagay, pou n ofri piblik la menm pwodui. But, nan fason m wè l la, se pa konsa w wè l. Pandansetan, se mizik ou konn jwe, se mizik mwen jwe. Ok. Èske w wè sa m di w? Non, m konprann sa w di a la. Reginald, Maestro Reg, full kapasite. Misye chaje kapasite pou l mennen yon djaz mizikalman palan. Men tanperaman moun, kòmsi pou l jere moun ap, misye pa genyen l. Ok. Misye pa genyen l menm. Men èske dèfwa ou menm nan repetisyon, pa gen bagay ou konn anvi fè, ou konn di maestro, m ap met sa nan mizik sa la wi. Ou pa konn, ou poko janm eseye fè sa, tankou di sa, tankou yon animasyon, Tout dènye live, tout dènye live Way fè yo, se touch mwen yo ye. Ok. Lè m parèt nan Way, lè m antre nan Way, anpil mizik Way te konn ap jwe, se te, si, pa egzanp, yo entèprete yon mizik Klass, se live Klass la yo fè. Mwen m pa renmen l. Wi, nou entèprete mizik la, men nou fè afè pa nou. Se pa ke m pa renmen l non, li pa, li pa, li pa mix. Ou pa ka leve djaz la 100%. Ou pran mizik la, fò w ka met afè pa w ladan tou. Nonsense, man. Li pa fè sans. Se konsa m te wè l. Mwen te toujou make sure Way jwe byen. Depi sou premye batè avèk batè kounye a. So, m te toujou make sure kòmsi djaz la jwe byen, man. Ok. Tout dènye bagay ou wè k fèt la yo, se live mwen yo ye, man. Ok. Tout mizik ou wè m chante, se mwen k fè live mwen ladan. Ok. Ebyen bon bagay, Mackenson, ann pran yon ti sa m fè yo live Zenglen, chante pa Mackenson, Jacuzzi. Bal sa te fèt Chili, dènye fwa Zenglen vin la, epi n ap tounen. Antouka, Flann ap byen pale. Si gen bagay li pa vle di, l ap pale avèk rezèv. M pa ka met kouto anba gòj li pou l pale. Woy! Men kon. Jean Ronald, zanmi m, Jean Blaise, anfòm, anfòm. Jean Desly, men konpa w. Fout. E VDG son mwen. Li gaye. Bon bagay, alamòd. Jimmy Up, anfòm. Andòf, Andòf, a gen la, a gen la. Woy. Men bon. Djaz la ap jwe. Lè sa m t abiye pou tout kòb mwen. Fanfan wè m li pantan lè sa. Mackenson tou, se mwen li ye. M di n sa jere afè atis nou. Afè animatè atè a la gade. Full package. Wa ki best sound. A gen la. Bon grenn. Bon, nou tounen la, wi, e nou tounen, paske nou prèske rive nan fen emisyon sa. Mackenson, menm si jodi a la, ou di m ke ou pa nan Way ankò. Men kisa k fè, man, dat sa, album Way la, oubyen menm yon EP, yon demo, yon text pressing pa janm ka soti? Sa k pase, man? Sa k te koz sa? Yo, w ap pale de album Way? Yeah. Oubyen yon mizik, yon demo, yon EP. Jiskaprezan, Way ap jwe, tout moun Chili se Way, bèl djaz, anpil respè e pou djaz la, men nou poko ka jwenn yon mizik, yon album, anyen de djaz la. M konnen ke nou te fè kèk mizik dans le temps, men nou menm nou menm nou prèske pa jwe mizik sa yo. Sa k pase k fè jodi a la, Way, album poko ka soti, oubyen menm yon grenn mizik nou pa ka jwenn? Monchè, gon pwovèb ki di w, lè fredi a pa nan dra w, fredi a pa nan dra w, ou p ap janm konn kòman fredi a di. Ok. E kisa m vle di pa la? E m vle kòmsi antre dirèkteman nan pwojè Way lan. Tankou men, e Way te gen Tesly kòm manadjè epi Claudy. Nèg sa yo se nèg ki fè anpil efò pou Way men. Big Master. Nèg sa yo fè anpil efò. Anpil efò men tankou. Ou di yon gwo bagay la wi, di nèg yo te gen Tesly kòm manadjè. Misye pa manadjè Way ankò? Mwen di w te, paske m pa la ankò. Ah, ok, ok. M pa konn si l toujou la avèk si l, si l toujou la oubyen si l pa la. Ann kontinye. Yeah man. Yo, ou konn kijan pèp ayisyen an ye? Pèp ayisyen an just ap voye monte. Menm mwen menm m te konn ap kritike nèg yo. Paske m vle pale de nèg yo paske kesyon w poze m nan, m ta sipoze reponn ou dirèk, but li gen rapò, si w ap sòti yon album oubyen yon mizik, li gen rapò a manadjè. Li gen envestisman. Se sa k fè m pral fè ti rale sa sou nèg yo. Claudy Tesly, m pa t twò konn Claudy. M just wè misye, m pa t twò close avè l e Tesly m konnen. Hey man, kès nèg kòmsi k ap kreye yon biznis, keseswa li te pou vann tomat, li te pou vann kèlkeswa sa l te ye an. Se yon biznis li ye. W ap antre 500, w ap antre 1000 peso. Yon biznis li ye. Kès nèg k ap fè yon biznis ba ou, tankou k ap envesti nan yon seri de bagay pou pa antre anyen? Jamè. Jamè, man. Menm nèg ou wè k ap di Way pa gen manadjè. Lontan m te konn panse konsa. But lè m vin antre nan reyalite a, m vin konn sa nèg sa yo fè nan biznis lan pou Way. Yo, m pa kouri nan menm liy nan ankò. M just chwazi liy pa m. Ou konprann? So, e lè m di w mwen kouri nan liy pa m nan, on nèg, ou bezwen envesti nan yon djaz, chwazi yon djaz envesti ladan. Envesti ladan, si demen w pa plenyen. Isit Chili la. E Tesly fè l. Tesly fè l, bon m pa konn kote lòt bagay la ye, lòt pwoblèm nan ye. Lòt pwoblèm nan kòmsi, se kòmsi m envesti yon kote la, m envesti la, fòk m ka wè antre an. Men ok, m pa gen pwoblèm sa w di a non, men Mackenson, tankou wi, Way jwe kèk gig, m pa gen pwoblèm, men gen de gwo bagay ki te ka vini pou Way, men si djaz la pa gen idantite, lè m di idantite, sa vle di pa gen mizik ki idantifye l. Ok, Fanfan te fè m tande yon mizik Way ki sou YouTube, men nou pa tèlman jwe l. M panse ke pou w ta pale m de sa w pale m nan la, tankou ou fè, ou envesti nan yon djaz plizoumwen pou w ka gen yon antre, fòk gen bagay ki te fèt. Omwen, djaz la soti yon albòm. M potko fini non. Ah, ok. M potko fini. Tankou dènyèman m t ap tande ansyen mizisyen Way ki se Dodo ki t ap pale. Kòmsi de nèg sa yo. Yo, pou yon djaz pwodui, li pa depann de manadjè. Non. Pwodiksyon yon djaz kòmsi pou, si manadjè a ba w tout sa w bezwen. M te tande misye t ap pale nan yon lòt radyo. Ou konprann? M te tande misye t ap pale nan yon lòt radyo, but m pa t vrèman aktif, non. Yo, si manadjè a ba w tout sa w bezwen pou pwodui, pwodiksyon an depann de li? Non, monchè, de mizisyen yo, mayestwo, tout ekip la. Tout rès ekip la. Rès mizisyen, yeah. Yeah. Way pa t janm gen pwoblèm manadjè, man. Se sèl djaz kòmsi ki gon envestisman ki fèt one time. Wi, tout moun konn sa, tout moun konn sa. Men sa k pa albòm, sa fè n poko ka gen albòm oubyen mizik, sa k pase? Nan moman m ap pale, nan moman kòmsi m te ladan l la, m te ka di w, men pou kounya la m pa ka di w anyen. Sa k fè sa? M pa konn sa k ap fèt. Non, lè w te la èske, paske m fè ti pale avèk kèk nèg nan djaz la, yo di m albòm nan fini oubyen albòm prèske fini. Yo menm di men kèk moun ki chante, ki featuring sou albòm nan. Sa vle di, tout bagay te prèske fini. Gen moun ki te di m ke albòm te ka soti pou mwa jen, yon bagay konsa. Aprè yo vin di yo pa soti albòm nan ankò, yo ka soti yon grenn mizik oubyen bagay. Yeah, sèl sa m konnen nèg yo ap travay. Nèg yo ap travay di. Nèg yo ap travay, man. So, sou bagay kòmsi albòm ap sòti tan dat m pa ka di w anyen. Men èske lè w te nan djaz la ou pa t gentan chante kèk mizik sou albòm sa? Yeah, m chante 2 mizik, man. M te gentan chante 2 mizik. Mizik fini, tout bagay. Yeah. Gon mizik m chante nan djaz lan, yon mizik Apolos ekri. M panse sa se batèm de fe way li ye. Basis la. So m pran responsablite pou m di l. Ok. E byen ke si yo chwazi elimine l jodi an, oubyen si yo ta fè yon lòt moun chante l tou, oubyen yo fè Fanfan chante l. But jan mizik sa ye a, se pa ke lòt moun pa ka chante l non. Chak mizik gon jan w chante l. Bon wi. Ou konprann? So, se batèm de fe way mizik sa ye. Mwen te wè l. Ok, sa vle di ou di m ke nèg yo nan studio y ap travay. A nenpòt kèl moman n ka jwenn yon bagay. A nenpòt moman, way ka lage yon bagay la, ou jwenn yon bagay. Ok, pa gen pwoblèm. Byen ke m pa lan, m pa fè pati ekip la ankò, but m se yon nèg m reyalis, baz. Wi, pa gen pwoblèm. Pa paske m pa la kòmsi m pral detwi nèg. Non, m pa gen tanperaman sa. Way toujou rete djaz mwen. Se djaz ou. M ta renmen demen la, m tande ou tounen nan djaz ou, bon, paske m te vrèman renmen wè w devan djaz la. Non, sa p ap fèt, sa p ap fèt. Ou p ap tounen nan djaz la ankò? Jamè. Pa di jamè, monchè. Non, m ka di jamè pou way, men. Ok. Bon, depi w di m, e granmoun ki non, m pa fòse w. Ki next pwojè w? Next pwojè, man. Pale avè m. Paske gen moun ki tcheke w, ki pou vin nan djaz yo pale avè m. E la pou m jwenn scoop la, e la pou l fèt, wi. Anpil nèg tcheke m, man. So, m just ap jere kesyon familyal la, man. So. Pa vin ban m bagay Carlo vieux a la non, papa. Non, m pa nèg fanmi an, non. Ok. Yeah, tankou m se yon nèg, man, tankou madanm nan panike m anpil. Madanm nan panike m anpil pou mizik, man, so gen kèk bagay pou nou fè, m just baze sou bagay sa yo. Sa vle di, pou moman la ou fè yon poze. M ap travay. M just fokis sou travay mwen, e 7 è di maten an, se li ki enterese m. Men mizik, m tande mizik tout lè m nan travay. But pou moman la, mizik, fè mizik avèk yon djaz Chili la, li pa priyorite m. Ok. Ban m kèk djaz ki tcheke w. Èske m sipoze ba w? Non, kèk djaz. Ou son, talè, mwen menm tou, si m te gen djaz Chili la, m tande w pa nan w ankò, m ap tcheke w. Li pa yon pwoblèm non, se yon bèl jantò ye. Non, se serye. Ban m kèk djaz. M konnen gen konpa nèf, gen chalè konpa, gen anpil, gen Egen konpa, gen anpil djaz la. Gad on chalè nèg yo! Renès tcheke w, chalè konpa. Gad on chalè nèg yo! Ok, li tou di l la, chalè konpa tcheke l. Yo di m Chilo. Chilo pa nan djaz la ankò. Ou gen enfòmasyon sa? Maestro, I don't know, I don't know, man. Ok, sa vle di, se grenn djaz ki tcheke w, se chalè konpa? Non, m pa di w. Ah, nan bouch mwen w tande l la, m gran timoun. Ok, m di l pou ou. Bon, se sa w chwazi di. Bon bagay, ann pran ti mizik, epi n ap tounen talè, ok? E ban m mizik, PDG, pou m fè bagay, pou m ba fanatik ou plezi yo. Ay. Mackenson di nan moman l fon poze sou mizik, l ap jere madanm pitit, l ap jere fanmi l. Li tounen kalovye. E li k di l e pa mwen. Jèn Tesly anfòm? Ay. Tesly di l sezi paske ou di jamè ou p ap tounen nan way. Sa w ka di misye? Sa w ka di misye menn, Tesly? Yo, tankou, gen kèk bagay, Tesly antanke manadjè way, gen kèk, e pa tout bagay li te konnen tou. Si m di jamè, m gon rezon. Ok, ok. Se sa m ka di misye, menn. Ok. Genlè, gen kèk bagay ki pase ou pa vle pale, menn. Yo, si m di jamè, menn, se, m gen rezon. Genlè gen kèk bagay nèg yo fò nan djaz la, Non. Ou just pa vle pale. Nèg yo rete frè m, menn. Men, pou jan ke nèg yo mete w deyò a, li deranje w, ou p ap tounen. Bon. Oubyen se paske talè, ou t ap chèche yon ti wout pou w ale paske madanm ou ap ba w pwoblèm, ou tou jwenn sa, ou jwenn van w al Lagonav. Non, se pa sa non. Oh. Madanm mwen konnen m renmen mizik. E li toujou ban m pèmisyon pou m fè tout sa m ap fè nan mizik. Ok. So, se pa sa li ye ditou. Se pa kesyon fanmi. Ok. Ou konprann, man? Ok. So, fòk ou, lè w ap viv, ou sipoze prevwayan. Ok. Jodi an la, ou wè jodi an la, gen yon siy. Fò w viv avèk siy yo nan vi w man. Sa pase jodi a, ou sipoze wè avèk siy sa jodi a ki pase a, demen si Dye vle l pral grav. Ok. Yeah. Grenn bagay m ka di w, Mackenson man, Jacuzzi, ou se yon bèl chantè man. Ou konn chante anpil. Mèsi man. E m pa swete pa wè w. Ou toujou di m sa. Non, yeah man. M pa swete pa wè w, yo, nan mizik ankò man. Bon, m pa konnen ou ka pa vle fè way la ankò, bon se chwa w, se granmoun, men m ta renmen wè w devan yon lòt djaz oubyen w fè pwojè pa w, paske vwa w ap manke e nou menm nan Chili oubyen tout lòt ayisyen k ap viv lòt kote, paske se mizik, tout kote moun yo ka tande mizik, nenpòt kote w ap viv moun ka tande w. Yo, tankou mwen, m pa renmen pral bati, m pa renmen bati pwojè men. Paske m te jwenn chans kòmsi nan moman m t ap leve a, m te jwenn chans moun bati pwojè avè m byen ke m pa t ko prè. But kounye a m pa nan stad pou m ap prè, pou m ap bati pwojè avèk moun. Tankou yon pwojè ki tou ankadre, m ka antre ladan l. Tankou Chili gen bon mizisyen baz. Chili gen bon mizisyen. N ap vin sou sa talè. Konpa konpa. Guerline Jean Louis anfòm? Waki. Pierre Louis James ak gen la. Fò m di ay mesye sa k nan entèvyou a k ap chante la. Se dènye fwa Zenglen te vin la, li t ap jam nan djaz li. Mizik yo rele Sa m fè a. Ok. Men Fanfan parèt. Fanfan, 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 Fanfan. M renmen sa Fanfan di Mackenson pa ka pran bèl la pou bèl monchè. M pa egare. Bon bagay Fanfan. Antouka, lè a prèske rive la, fò n fini, paske tout sa k kòmanse gen yon lè pou l fini. Mackenson, gen yon egzèsis ke m te fè avèk Alamòd dimanch pase, m pral fè l avè w. Nenpòt atis ki vin la, m ap fè l avè l. Ou konn sa w pral fè mwen la a? Yeah, man. Ou pral fè yon djaz pou mwen, Chili. Tankou lè w di djaz. W ap ban m konpa? Yon djaz konpa. W ap ban m 2 chantè, ou deja youn nan chantè, w ap pran yon lòt nèg men kote w, w ap ban m 2 gita, yon solo akonpayman, yon kibòdis, yon basis, yon tanbourinè, yon batè, yon gongis, yon djaz konplè pou mwen la, avèk mizisyen k ap jwe Chili yo la, rapid vit. E si m ap fè djaz la, si pa egzanp mwen malad, si m pa ka ranplase yon lòt moun, 2 chantè, M di w 2 chantè. Mwen menm fè 3? Non, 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 2 chantè. Ou menm, ok, ok, ban m, ok, ban m 3 chantè, pa gen pwoblèm. Ok, man. Djakout gen 3 chantè. Nan kisa n ap kòmanse avan? Pa gen, jan w vle, fè yon djaz. Depi w ban m tout mizisyen yo. Kòm li difisil wi men, isit gen talan men. M konnen. Li difisil men. Men gen talan avèk talan. M pa vle nèg fè jalouzi. Non, non, ban m di w, men sa w pral fè la a. Selon ou menm tankou 2 chantè ou wè k pi bon atè a pou ou, pou ou. Kibòdis ou wè k pi bon atè a pou ou, e konsa w ap fè l. Selon ou menm. Yeah. Mwen pèsonèlman m ka di w Èvè men. Èvè, Èvè 9, konpa 9. Èvè. M pral di w poukisa, se pa yon nèg m konnen non, se pa zanmi m. Nou pale, but se pa yon zanmi tankou nou abitye lontan. Èvè poukisa? Èvè gen yon bagay lakay li, anpil chantè pa genyen l. Misye ap anime, l p ap fè bri. But sa l ap fè a, li just fè l trankil, avèk trankilite li, epi li rive man. Li rive sou piblik lan, and then m ba misye respè l nan sans sa. Ok. M te kab pran Èvè. Èvè. Pou konplete m, paske sa misye gen, m pa genyen l, m p ap ba w manti. Pa gen pwoblèm. M p ap ba w manti, man. Ann kontinye. Yeah. Kòm kibòdis. Kòm kibòdis, Reg. Reginald Way. Yeah. Kòm gita akonpayman. M pa di gita solo non, akonpayman. Ok, ok. Kishni. Kishni. Kishni Way. Gita solo. Lapè. Lapè. Ou konn misye? Non. Basis. Talè, n ap fè yon ti etènize sou sa, ou pa konnen nèg la. Kite m di w kiyès. Ok. Lapè a se gitaris ki te jwe avèk, kòman djaz sa rele? Nèg yo te jwe nan Teatro Caupolicán nan. Disip? Yeah. Ah, ok. Misye te jwe avèk djaz Kilè? Djaz Èvè te chantè a. Konpa 9? Yeah. Ok. Gitaris la. Ok. Yeah, misye rele Lapè. Yeah, man. Basis. M gen opsyon pou m pran 2 basis. But, m ap di Apolos. Apolos Way. Yeah. Tanbourinè. Tanbourinè James. Kiyès misye ye? On tanbourinè nèg Okay Pò Sali. Misye te konn jwe avèk Jimmy Mila, Wid, Wid Zenglen. Ok. So misye Chili la. Misye poko janm fè aparisyon l Chili, but se James. Misye te nan Level konpa, on bagay konsa. M pa sonje. Ok. Batè. Batè a pa la non. Misye al Brezil wi. Kòman misye rele? Bèl Bagèt. Bèl Bagèt. Ok. Non, kòm misye al Brezil, w ap pran lòt nèg. Oubyen w t ap fè misye antre? M t ap fè misye antre. Pa gen pwoblèm. Si m t ap fè yon djaz, m t ap fè misye antre. Ok. Gongis. Donald. Donald Dodo, Dodo Klòch. Ok. Sa vle di se djaz ou a sa, 2 chantè, ou menm avèk Èvè. Yeah. Romelus, Apolos, ou di m, kòman, gitaris la? Lapè. Lapè. Kishni. Kishni. Dodo Klòch. Dodo Klòch. Ok, sa se, James, sa se djaz, sa se djaz pa w la. Si m t ap fè. Wi, wi. Ok. Pa gen pwoblèm non, men bon ti mizik non. Epi pou nou fini. Mwen wè Jimmy Up ap jwe, pou mwen misye se yon bèl gongis wi. Sa w panse de misye? Ou konn misye? Non, m pa konn. Ok. Bon, Mackenson, Jacuzzi, nou rive nan fen emisyon an la, men. Kisa ou ta anvi di ke m pa mande w? Bon, tout sa w di yo, li nòmal wi la. Ou pa gen w t ap ajoute? M pa gen anyen m ap ajoute non, men. Enben ok. Antidòt li ye 10. Nou ye nou li ye. Nou bay pas nou fè gòl. 3 gòl 2 pas. Remèt tout nèg sòt. Remèt. Aya, aya. Ou konnen gon bann anima. Gen 2 nèg m respekte atè a nan radyo. Aprè sa tout rès nèg yo e m bo non yo deja. Yeah, m konnen, m konn, m ap konn sa tou wi. Ki non l ye? M di w wi, m ap konn sa tou. Ah, ok. Ebyen, antouka, e. Lòm an nwa, cheri! Lòm an nwa move, sa e Yeah, move, move, move. Yeah, sa e afè pa m li ye, men. Antidòt lòm an nwa li ye. Ah, ok. Yo, m pa. Ok. E konsa m ye. Nèg yo toujou gen pwoblèm avè m kòmsi. Rès nèg yo se, rès nèg yo se animatè. Nèg yo e betizè yo ye, baz. Rès nèg yo se animatè fiyèt lalo. Betizè k ap fè. Non, ban m di w, gen lòt nèg, gen lòt nèg atè a ki, gen lòt nèg atè a ki kapab. Yo. Lè w pran nèg tankou, m pral di w, bon, m pral di l la. Lè w pran nèg tankou Mèt Amerika k nan radyo sa, misye move. Wilton. Wilton, yo, misye travay anpil. Semèn sa yo, misye, bon, misye gen afè l l ap bagay, men misye move. Wilton. Se pa paske misye la oubyen paske misye move. Byen ke m pa konnen si misye fè konpa. M ap pale w nèg ki fè emisyon konpa. Wè, Wilton, se premye nèg ki ban m entèvyou. Yeah. Non, misye move. Yeah, misye bon. Misye move. E de nèg Epi misye gen yon tanperaman tou, baz. Misye saj. Anpil. E sa m renmen ka yon moun, men. Yeah. Epi gen Antidòt. Apre sa, rès nèg yo animatè fiyèt lalo, ok? Betizè! Ah, adje frè. Camon Dauphin. Antouka, Mackenson, ann di yon dènye mo pou jodi a non pou nou fini, man. Paske nou rive nan fen emisyon. Nou pran 30 minit an plis. Yo, man, m pa vrèman gen dènye mo non, man. E si m t ap di dènye mo, m t ap just di l epi m fini, m gen pou m retounen la ankò. Ok. Enben pa gen pwoblèm non, man. Pa gen pwoblèm non. Ou ta pral mande m ki laj mwen? Non, m pa. M konnen w gen ti laj. Non, granmoun. Wa ki best sound, mèsi zanmi m, ou konnen n ap travay chak jou pou n eseye amelyore. Bon bagay frè m. Robinson Thermidor. Mèsi. Antouka, nou te gen avèk nou la Mackenson Jacuzzi, l'ex chanteur de la formation Why. Nan moman an la, misye pa gen djaz. Misye di l fon kanpe tou, l poko swa fè mizik, l ap jere madanm, pitit, fwaye. E Tesly, m panse ke, bon, ban m fè yon ti rezime pou ou. Misye di ke E li fè yon mwa li pa tande nèg yo. Kòm ou rive an reta m ap di w sa. Li fè yon mwa li pa tande nèg yo paske lè n fin jwe bal Disip la, n te fè yon kanpe. Paske n t ap chanje lokal pou repetisyon. Nou pa janm ekri sou gwoup oubyen sou fowòm djaz la. Selon li menm, yo di l ke nou fè yon lòt fowòm ke li pa ladan. Li pa janm tande nou. E lè l vin tande l te n ap repete kay Waki nan Kilikou la. Se Waki ki di l bezwen l. Oke, se Waki ki di l bezwen l, lè l rive l wè n ap repete. Oke, sa vle di ni maestro pa okenn mizisyen Waki te pale avè l. Epi yo di l ap chanje fòma djaz la, e y ap retire batri, y ap retire gong, y ap retire tanbou, y ap yon sèl chantè. Sa vle di, dirèkteman, ou pa di monchè l pa la, men jan ou pale avè l, li gentan wè plas li pa la. Se sa misye di m, oke. Robinson Thermidor, anfòm. Deja m salye tout moun ki te branche, ki t ap pataje, ki t ap kòmante. Radyo a se Alliance Inter, show a se PMI, Platfòm Mizik Enfo. Anbyansè a, m p ap di animatè, anbyansè a se Marco Antidòt nimewo 10, bèl jwè. Mesye k bay pas ki fè gòl la. 3 gòl 2 pas. Remèt tout nèg zòt. Remèt tout anamatè yo, animatè amatè. Randevou demen 2 zè pou menm radyo sa a, avèk menm show sa a. Mèsi tout moun ki te avèk mizik sa a, sa n fè yo Zenglen. Chante pa Mackenson Roy. Oke, malè. Pawòl la pale. Pèp la tande. Zanmi m vin tande. Rey Johnny Depot nan mache Lova Jedol nan Prensipal Uno Calle Dos Norte nan nimewo 557 ak 552, se wa nan zafè pwovizyon alimantè. Nan Rey Johnny Depot, w ap jwenn diri, pwa, lwil, an gwo e an detay, lèt nido, elatriye. M ap di w yon sekrè, pa di moun sa non, anndan menm Rey Johnny Depot nan Lova Jedol, genyen tou Robusto, Toro, V8, Wonm Babankou. Bagay ou pa ta kwè, nou genyen mori Ayiti a ak tout pwodui Ayiti yo. Pou ou menm ki t ap chache chèk bon gou, li rive sou anndan Chili zanmi m, ak Rey Johnny Depot nan Lova Jedol. Avan mwen ale, ban m tou di w, pou ou menm ki ta renmen kòmanse biznis ou, Sa se biznis pa m. Rele Rey Johnny Depot prese prese nan nimewo sa yo. 569 58 82 96 36. 569 67 12 78 61. W ap jwenn sèvis livrezon an tou ak Rey Johnny Depot nan mache Lova Jedol, grangou kaba. Nou se wa nan zafè konbat lamizè. Nou se wa nan zafè konbat lamizè. Men pawòl la, men koze a. Ou vle ka gon malta, yon prestij, yon towo, ta manje yon diri lakrèt ki fèt ak bè ti malis. Depi son bon pwodui ki sot Ayiti, yon sèl referans.